gen paspò, ou p ap ka vwayaje menm domestik, ou p ap ka vwayaje nan peyi a. Gouvènman apèn vini avèk yon AI system ki pral ede yo ramase enfòmasyon moun pou yo konnen egzakteman ki kote pou y al chèche moun pou yo depòte moun. Erèz pa m, pwoblèm pa m ke m gen avèk sa, AI apèn kòmanse, AI pa pafè, e l pa menm demi pafè menm, sa vle di li fè anpil erè. Si w ale sou ChatGPT pou le moman, w ap wè ChatGPT fè anpil erè nan sa l ap di yo, nan sa l ap fè yo. E ann pa bliye ke sistèm AI la se yon moun k ap kreye l. E anpil nan moun sa yo, yo rasis. Donk, y ap kreye AI la avèk bias, y ap kreye l avèk tout racism yo ke yo gen nan tèt yo. Sa vle di, depi w nwa, ou enstantaneman se yon kat make, paske AI la, ankò yon fwa, yo gen dwa kreye l avèk tout fot li, li kapab ramase nenpòt moun a nenpòt ki moman. Sa, AI la ap gather data nan enfòmasyon, nan bagay djòb ou, sou entènèt la, bon, sa te la depi lontan, nou konn sa deja, men sou entènèt lan, IRS, paspò, tout enfòmasyon sa yo, oubyen data lè w te rantre isi, y ap ramase tout enfòmasyon sa yo pou yo konnen egzakteman ki pòt pou y al frape pou yo pran moun pou yo mete nan prizon, ki pòt pou y al frape pou yo pran moun pou yo depòte. Listen, kote sa rive la, se pa yon kesyon de mwen gen papye, m pa gen papye. Li depase. Kòm mwen te di sou videyo YouTube la, bon, pou moun ki sou entènèt yo, m te fè yon videyo sou YouTube la avan yè lè m t ap vwayaje lendi a, m pa t gen chans pataje li sou TikTok oubyen sou Facebook. M ap mete lyen an pou nou, nou kapab al gade l sou YouTube. Konnen kounye a lè w ap vwayaje, yo prèske pa mande ID ankò. Yo mande w paspò. Sa vle di, a un point, si w pa gen paspò, ou p ap ka vwayaje menm domestik. Ou p ap ka vwayaje nan peyi a. Nan kote nou rive la, moun ki konn ap di, oh, m se ameriken yo, pa gon kesyon ameriken. Menm ameriken ki fèt nan peyi a, ki ameriken an, depi po l nwa, li se yon kat make. M pa bezwen di w pou ou menm ki se yon ayisyen avèk gwo bout aksan w nan bouch ou, gen nan nou ki swadizan ameriken, menm anglè nou pa pale. Epi, n ap vote nou se ameriken, se ameriken. Se pa yon kesyon de ameriken kounye a la, paske bagay la depase kad papye legal la, li rive nan kad kote y ap bwote nenpòt moun pou y al flanke nan prizon. Anyway, m fè plis rale mennen sou videyo sa sou YouTube la. Al.